Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl pa w la, Milis Mesye Zonzon. Se yon plezi pou nou jodi a pou nou kapab prezante w yon nouvèl enfòmasyon sou yon sijè. Alò, ou menm ki te deja fè deklarasyon pou anrejistreman lekòl ou a, ebyen byenvini, chita e pataje enfòmasyon sa avèk tout lòt zanmi w. Kisa w ta dwe fè aprè w te fin fè deklarasyon an? Se sa nou pral mennen vini ba ou, paske gen nouvo evolisyon, gen nouvèl evolisyon nan dosye sa, ki se egzamen nevyèm ane ki pral rive la. Donk, enskripsyon l ap kòmanse depi 14 avril jiska 7 me. Ou gen delè sa devan w pou kapab kontinye rès pwosesis ou a. Non sèlman ki genyen deklarasyon an, men an menm tan tou, anrejistreman lekòl ou a e anplis enskripsyon elèv yo nan egzamen leta. Gen 5 bagay ou ta dwe pare pou fè la. Alò, nou pral vini avèk tout detay yo pou tou lè 5 bagay sa yo dwe prè pou fè la, nou kapab kòmanse. Men jistavan, n ap mande w, si ou tonbe sou videyo sa ou potko abòne, n ap envite w al abòne, klike sou bouton subscribe la, e w ap ankouraje nou, e konsa w p ap rate lòt evolisyon ke n ap pote vini yo. Premye sa w gen pou w fè, se enprime. Wi, w ap bezwen enprime. Kisa w pral enprime a? Premyèman, ou pral enprime fichye ki genyen email konfimasyon yo te ba ou sou kont e sou adrès elektwonik ou an. Ou pral gen pou enprime l. Wi, e an menm tan, lè w fin enprime l, ki vle di ou pral gen l sou papye nan men w, tankou egzanp sa m montre w la la, ou pral gen l sou papye, lè w fin enprime l, ki se premye bagay w ap bezwen fè paske avèk li yo pral itilize pou kapab jwenn enfòmasyon sou dosye ou te ranpli a nan fòm nan. Dezyèm bagay ou pral gen pou fè, ou pral drese yon palmarès pou tout, ou pral fè yon palmarès pou tout elèv lekòl la yo. Anndan palmarès sa, l ap genyen non, prenon, klas, l ap gen dat timoun nan te antre lekòl la, ou konprann. L ap gen tout enfòmasyon konsènan chak timoun, chak klas. W ap byen ranje enfòmasyon sa yo. E answit, w ap gen fichye sa yo enprime. W ap enprime yo sou papye e an menm tan tou w ap gen yo de fason dijital. Alò, nou gen yon lyen nou mete pou ou nan deskripsyon videyo sa, ou kapab ale ladann pou telechaje l pou wè yon egzanp. Twazyèm bagay w ap gen pou fè, w ap gen pou drese an menm tan yon fòmilè ki pral gen enfòmasyon ladann sou tout pwofesè lekòl la yo ki gen asavwa non yo, prenon yo, dat yo te antre lekòl la, ki kou y ap ansenye. Sou menm dosye sa tou nou gen yon lyen nou kite pou w kapab ale gade li. Katriyèm bagay w ap gen pou w fè, w ap gen pou w kreye yon dosye, yep, pou w kapab mete de fichye sa yo. Yon dosye an doub fòma, byen antandi. Sa nou rele an doub fòma, se yon dosye kote ke w ap gen yon katab, sa nou rele yon sipò, kòman m ta kapab di sa? Yon sipò di, sa nou rele yon katab jòn, w ap bezwen gen youn pou kapab gen fichye yo, enprime yo. E an menm tan tou, w ap bezwen gen dosye sa yo sou yon fòma dijital, sou yon kle USB. W ap bezwen yo. Pou ki rezon gen bagay ou pral fè, se avèk kle a, gen bagay se papye a pou lonje bay. Answit, w ap bezwen, alò, nou gen toujou yon egzanp nou kite nan lyen deskripsyon, ou kapab al gade l. E answit, w ap bezwen senkyèm bagay, se abòne avèk chanèl sa a. Sa, nou p ap bliye l. Abòne avèk chanèl la pou kapab kenbe w enfòme de tout ajou ki fèt sou sijè sa a nan ministè edikasyon nasyonal. N ap repran pou ou. Ou genyen de 14 avril jiska 5 me pou kapab, 7 me dij, pou kapab fè detay sa yo. Ki detay yo ye? 1, Enprime imel ou, vini avèk palmarès ki gen tout enfòmasyon sou timoun yo, fòmilè ki gen enfòmasyon sou pwofesè yo, e mete yo nan dosye pou kapab ale nan ministè la ansanm avèk yo. Alò, nan ministè a, nan biwo ki tou prè w la, nan biwo ki nan zòn ou an. Alò, biwo ministè la mete nan zòn ou an, m kwè se Binex oubyen, m pa raple m. Donk, ou prale pou kapab non sèlman finalize deklarasyon an, men an menm tan tou, anrejistre timoun ki pral nan egzamen leta yo. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. Pa bliye chanèl la se Milis Mesye Zonzon. N ap tann kòmantè w yo e nou t ap renmen pou w di nou kisa w panse. Si w gen kesyon, pa ezite poze nou yo nan kòmantè yo. Mèsi, babay tout moun, a la pwochèn. I like you, I can't wait. A first time.